Cheri, m t ap reflechi sou yon bagay la. Ou konnen nou kòmanse gen twòp poul nan lakou a. Fòk nou ta fè yon jan pou nou kòmanse vann kèk nan yo wi. M pa konn ki fason ke n te ka fè sa pou n te ka tire plis kòb. Kisa w panse cheri? Cheri ou pa manti non, paske menm mwen menm mwen te gentan ap panse a sa. Men, m panse si n al vann yo vivan n ap fè mwens kòb. Pa pito nou te tiye ladan yo tanzantan epi n fè babekyou pou vann, ou pa panse n te ka rantre plis kòb? Men sa se yon trè bòn ide wi cheri. Kote w jwenn a bèl ide sa a? Men sof ke mwen m pa konn kòman yo fè babekyou non. W ap ka fè l? Ah cheri, bon se fanm mwen ye w ap mande m si m ap ka fè babekyou a. Se chak jou m kwit poul lakay mwen. Menm si m pa abitye fè babekyou, men m konn kòman yo fè l. Depi w fin netwaye poul la, ou tranpe poul la, ou mete yon ti farin ladan l, ou mete l nan dife a, l ap kwit. L ap bon, se konsa babekyou fèt wi cheri. Depi w mete sèl, ou mete sitwon, ou mete tout epis yo, l ap bon cheri. Enben cheri, pa gen pwoblèm non, depi se ou k di m, depi w di m ou kapab. Mwen kwè paske w konn abitye fè manje deja cheri. Men sof ke m pa konn tande kesyon afè pase vyann nan nan farin anvan yo kwit li a non. Bon, m pa konnen, kòm se ou k di m, ou konn sa w ap fè a, donk m kwè nan ou. Enben, nou ap fè babekyou avèk yo pito. Bon, pou farin nan menm li itil men l pa nesesè. Si n pa vle fè l konsa nou ka fè l san farin nan. Men sof ke cheri, se ou k ap tiye poul yo wi. Paske m pa konn tiye poul non mwen menm. M pè fè sa, m pa konn fè bagay konsa menm. Men sof ke si e pou kwit la, m ka kwit li. Ou tande? Tiye poul yo, sa ap responsablite pa w cheri. A, enben si se pou sa cheri, biznis lan deja mache. Paske se gason m ye, kòman m ta fè pa ka tiye yon poul? Depi m fin koupe de zèl yo, m koupe pye yo. Poul la p ap ka ni vole ni deplase. Enben poul la mouri pou l mouri. Nan sans sa cheri, demen si Dye vle w ap voye m nan mache pou m ka al achte epis yo? Paske n ap bezwen bagay wi pou n ka fè babekyou a. Pa gen okenn pwoblèm cheri. Demen si Dye ve, m ap voye w nan mache a pou w al achte sa w gen bezwen yo pou w ka fè babekyou a. Men, w ap fè yon lis sa w gen bezwen yo pou m ka wè konbyen kòb sa ap koute pou m ka ba w kòb la. Non, non, m pa bezwen fòk m al fè yon lis pou sa non cheri. Mwen konnen bagay yo nan tèt mwen deja, si w vle m ka tou di w yo la. N ap bezwen yon galon lwil, nou ka bezwen demi galon sèl, n ap bezwen magi, n ap bezwen pat tomat, n ap bezwen bè, epi nou ap bezwen sitwon, n ap bezwen zoranj si tou, epi n ap bezwen, kòman yo rele bagay la ankò, e pèsi, nou ap bezwen kawòt, epi nou ap bezwen tout lòt bagay yo. E fò nou ta achte de twa fèy epina pou n ka byen lave vyann nan, epi nou ap bezwen tou, kòman m te di bagay la ankò? Bagay bèlmè m te konn mete nan poul la wi cheri, ou pa sonje? Nou ka bezwen safran, n ap bezwen safran, epi nou ka achte begamòt. Begamòt la ka fè l santi bon. E si n pa jwenn begamòt, nou ka pran fèy sitwonèl oubyen bazilik. Sa yo ap fè vyann nan santi bon cheri. M panse tout ansanm ka koute 3555 goud konsa, pa anpil. Oh, tout kòb sa cheri, ou kwè n ap ka fè benefis? Piga n al fè defisi non. Se pou n al fè defisi, prefere n vann poul yo konsa n a pran kòb la wi. Defisi? Sa w ap di konsa cheri? Babekyou pa vann bon mache non. Gade pou w wè ki valè kòb nou pral fè. Enben dakò cheri, pa gen pwoblèm. Demen si Dye vle, fè m sonje sèlman pou m ka ba w kòb la pou w al achte tout bagay yo nan mache a. Paske fòk nou retire de twa poul nan poul sa yo. E n bezwen kòb tou pou n ka regle lòt bagay, paske lekòl Chole pral ouvri, fòk nou voye Chole lekòl. Epitou cheri, m panse n ap gen bezwen pou n separe poul yo de kòk yo wi, paske fò n tiye poul yo apa, fò n tiye kòk yo apa pou vyann yo pa melanje. Paske m panse babekyou kòk yo ap vann pi chè wi ke babekyou poul yo. Fòk nou mete aksan sou sa wi, pou n ka tire kòb nou an. Non cheri, sa w ap di konsa, ou fèk fè yon erè la wi. Okontrè, se babekyou poul yo k vann pi chè. Ou janm tande moun yo ap pale de babekyou kòk? Sa w ap di konsa Plezidò? A cheri, ann melanje vyann yo tande, n ap fè yon sèl bagay konsa moun p ap konn kisa k poul, kisa k kòk. Ou tande bebe, ou dakò avè m? Bon, mwen menm m pa t wè l konsa, men si se konsa w wè l ap pi bon, n ap fè sa w di a cheri. M pa pral diskite sa avè w. Men sof ke fòk nou fè yon jan pou nou tire kòb nou an kanmenm bebe. Ey tande, nou youn di lòt sa tande, M tande papi a manmi ap planifye pou tiye nou pou al fè babekyou tande. Di lòt zanmi w yo sa. Aswè a menm nou dwe kite lakou a tande. Pa rete pou yo pa tiye nou. Pa di yo si e mwen k te di nou sa non. M ale. Lè fini cheri, fòk nou al mache di tout moun ke n ap fè babekyou pou vann wi. Paske si yo pa konnen, yo p ap vin achte nan men nou non. Tout vyann nan pral ret nan men nou. Konsa, nou ka fè defisi. Men si yo konnen, y ap vin achte pa pil e pa pakèt. Ou pa panse si se nou k al di yo sa lakay yo, y ap gen tandans pou yo vin achte babekyou a nan men nou kredi? Epi yo ka pa peye nou non. Prefere lè n ap kòmanse nou pa fè anpil. Konsa, ti sa k fèt la, si li rete, bon li rete nou menm n a manje l. Apre sa, y ap konnen ke nou la, konsa y ap vin achte pou kont yo. Men si se nou k al di yo sa, m garanti w, yo tout ap vle se kredi pou n ba yo l. A, sa w di a fè sans wi Plezidò. Apa w te konn reflechi? Se yon bèl ide ou ban nou la. Si se nou k t al di yo sa vre, yo t ap debake sou nou la, yo t ap vle se kredi pou n vann yo li wi. Hey! M byen kontan w fè m sonje sa Plezidò. O! Gad kote m ta pral fè yon erè. M byen kontan. Mèsi Plezidò. A! Ou reflechi byen ou menm. Bravo pou fwa sa. Babekyou, babekyou, babekyou au bord de l'eau. Mwen gen babekyou pou vann mwen machann, mwen machann wi mezanmi vin achte babekyou, babekyou, babekyou. Vin fè ti cholin vann mezanmi men babekyou, babekyou a santi bon li gou. Ayayay! Vin fè ti cholin vann babekyou a. Men babekyou, men sa k rele babekyou. Vini, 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 vin achte babekyou. Cheri, ta sanble w mèt fè on ti kanpe sou rele babekyou a wi, paske m pa fin konprann gou yo non. Hein, kisa w te met ladan l cheri? M pa fin konprann gou babekyou a non, sof ke m wè l santi bon, men gou a pa fin kòrèk nèt non. Pa prefere demen si Dye ve lè n vini nou ta rele pito? Pa rele jodi a. Non cheri ou pa bezwen pè se paske se nan premye kòmansman w jwenn dife a potko cho men rès yo ap bon wi cheri m mèt kontinye rele anmweyy ti choline machann vin achte babekyou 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 pou tout moun sou katye a vin achte babekyou vini ak kòb nou vin achte babekyou babekyou a santi bon babekyou a gou vini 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 ti choline machann anmweyy vin achte babekyou. Cheri, si w kontinye rele m p ap ret la ansanm avè w non. Mwen di w kanpe sou rele babekyou a, paske m pa konprann gou a. Ou tande sa m di w? Demen si Dye ve, nou pral eseye fè l lakay la anvan, apre sa lè n sòti, n a vann babekyou, tande. W a kontinye rele. Pa rele babekyou a, paske si moun yo goute nan babekyou sa, m garanti w, yo p ap tounen achte nan men nou ankò. E poul yo anpil, fòk nou vann tout. M pa gen pwoblèm avèk ou non Plezidò, piske se konsa w vle l, bon mwen menm m ap kanpe sou babekyou a. Ou menm demen si Dye ve si w vle w a vin fè babekyou a tande. Paske m pa ka fè babekyou m pou vann, kounye a w di m babekyou pa gou, li p ap ka vann, eksetera, fò m pa rele. Kòman pou m fè gen yon komès pou m pa rele vin achte? Hein? M ap kite tout babekyou yo rete nan men m lakay la? Se pa pou vann m te vin fè yo pou vann, kounye a w pa vle m rele pou moun ka vin achte babekyou a nan men m. Epi w wè cheri, si w wè w pa ka ret bò kote m nan pou m vann babekyou a ou mèt ale. Paske mwen menm mwen fèk kare rele babekyou pou vann. Paske mwen menm se vann mwen vin vann se machann mwen ye.